M ap di Ariel Henry, li konnen li legal nan peyi a? Li konnen pa gen anyen k mete l ki kenbe l la? Atansyon, atansyon, atansyon. Paske, mwen te di, se apre liberasyon prizonye politik yo, n ap chita pou n jwenn yon akò lajman laj. Yon akò lajman laj ki pou retire peyi a nan sa l ye la a. Yo pa t ka tann pou yo te jwenn akò lajman laj a, yo chak ap fè ti afè pa yo. Ebyen, Ariel Henry ou wè l gentan te trèt, te gen yon akò pin depi ladan li te ladan l, ou wè l gentan trayi akò sa a. Sa vle di l trayi tout moun ki te nan akò ak li a. Sa vle di depi la fò w ta gentan panse, kyèt, èske misye pa yon trayizon? Ki jan l fè trayi Lambert? Ki jan l fè trayi tout moun ki te nan premye akò avèk li a? Moun pa konn trayi moun nan batay. Se w ap echwe echwe a moun nan, se w ap rive w rive a moun nan. E wè l al fè yon akò pou kò l la, men lè l sanse pral echwe avèk akò l la la. Jodi a mèt la pa gen batay, pa gen jwèt ankò paske piti avni m ipoteke, avni pitit mwen ipoteke la a, pa gen jwèt ankò nan peyi a la, pral gen yon lòt batay nan peyi a la. Men ki iltimatòm nou vle bay PM nan? Kiyès ki PM nan? Ariel Henry. Men okipan primati m pa rekonèt misye kòm PM mwen menm. M rekonèt misye kòm yon okipan primati. PM nan pral gen aprè akò lajman laj ke tout fòs viv nan peyi a pral chita, prizonye politik yo ap siyen l pou nou di men kiyès k ap PM, men kiyès k ap prezidan, men kiyès k ap dirije peyi a. Se yon okipan primati e si misye pa resezi l pou l tande sa n te di la a pa rete wi. Se sa m ka di misye. Mwen menm antanke avoka, mwen di si misye pa reflechi rapidman la a, paske prizonye yo nan prizon toujou. Mwen m di poko gen akò, mwen k t ap batay nan peyi a, e Kolonbi m kraze, si misye rapidman la a pa resezi l, l ap arete la a. L ap arete paske se yon okipan ilegal Ariel Henry ye. M wè Ariel Henry panse l tou pwisan, Ariel Henry panse l chèf, chèf kisa? Ariel Henry te nan lari avèk nou? Ariel Henry, kisa Ariel Henry konnen nan peyi a? Ariel Henry, si w akò lajman laj tout moun te ka ladan l, omwen n te ka fòse dakò l si nou t ap dakò l. On nèg ki te nan Petro Caribe, nou poko menm konnen anyen de ou, nou poko analize dosye w, blòk avoka poko analize dosye w, popilasyon poko analize dosye w, jounalis poko analize dosye w, epi kounye a w vle w ap kale kò konsa? Ou bliye Ariel Henry te minis Martelly? Sa vle di l nan Petro Caribe a. Se Jovenel ou te bay Ariel Henry yon ki te di li pran yon arete ki di l ba l dechaj. Sa relve de atribisyon prezidan an. Si Ariel Henry anile yon arete, li dwe anile arete ki ba l dechaj la tou wi. Ariel Henry fè espwa tande. Batay la pral relanse kòm konnen w ap gad televizyon an. Atansyon paske mwen di w klè. Ou pap vin pran daso la sou do pèp la pandan prizonye politik yo ap soufri. Sèl sa m ka di w, sèl sa m ka di w, sèl sa m ka di w.